nan simetyè ki nan santrevil komin Kwadèboukè. Simetyè komin Kwadèboukè. Nou konnen simetyè siyifi yon lye ki make respè. Kote moun sipoze respekte se dènye demè yo. La, nou genyen yon imaj ki tradui tout irespè ki gen nan sosyete a. Kote moun pa respekte moun. E la ou wè l jodi a la. Paske pa gen respè. Nou pral fè bilan an. Nou pral gade nan ki eta ke delabreman ke li ye. E nou pral kòmanse mete men ladan li pou n ba l respè ke li dwe genyen an. Paske simetyè a se kote lè w antre ladan l, ou gen dwa chita. Simetyè a se kankou yon salon li ye. Lè w antre nan simetyè a, se yon kote ki sipoze bèl, li pa sipoze fè depo fatra. Alò, nou pral antre pi lwen nan simetyè la, n ap akonpanye m pou n ale pran imaj sa a. E imaj sa a ke nou pral genyen an, n ap resève l nan memwa nou. Epi ansanm avèk mwen, nou pral pote chanjman ki dwe pote a, paske komin nou an nou di fòk sa chanje ladan l tout bon. Akonpanye m al gade. Gade! Mawon. La, gen yon travay k ap fèt la, yon travay kolosal. Sa pral wè bawon. Gade kòm premyè fwa mwen te isi a mesye. A pa l gwo. Pa gen anyen tou mesye, nèg yo pa fè anyen la. Pran tout bagay nèt. Menm mò k atè yo n ap pran yo. Wilson Valery. Pou ou menm, èske w te panse li menm li t ap vin fè sa l ap fè la? Nou pa janm panse sa. Yes. Non, m te panse sa, paske chak moun ta. Sa, nou nan simetyè komin ki nan vil la, Kwadèboukè. Nou nan simetyè komin vil Kwadèboukè. Nan manman vil la, nan bouk lan. Sa e simetyè la. La nou wè se kochon k ap manje. Nou wè se fatra ki la. N ap mande sa k te genyen avan, kòman sa fè rive la? Paske nòmalman, se moun k abite nan komin nan. Sa pa dwe konsa. Jodi a m fè apèl avèk nou tout. Mwen gen volonte pou m travay pou m chanje sa. M mande nou pou nou kolabore avèk mwen. Sa pral chanje, nou pral monte mi an la. Nou pral fè simetyè la vin yon simetyè nòmal. Paske sa se dènye demè fanmi nou li ye. Li pa kapab ap dòmi avèk kochon. Li pa kochon. Li pa ka dòmi nan fatra. Ok? Paske se moun li ye. Fò n respekte dènyè demè nou menm, frè nou avèk sè nou, pitit nou, manman nou, papa nou. La li enkonsevab pou n genyen yon simetyè konsa. Ok? Ansanm nou pral travay pou n chanje l. Misyon pa m ki la jodi a, yo voye m vin la pou m vin chanje sa k dwe chanje. Ok? Mwen se reprezantan Tèt Kale. M se administratè. Si w moun pa kontan, anbake! Y ap mete nan chato yo. Y ap mete nan gwo kay yo. Lè yo ba nou 10 kòb la, yo voye nou al manje lamang avèk li. Men kote yo lage nou wi. Se yon non respè yo gen pou nou lè yo ban nou sa. Fò n kanpe bat lestomak nou pou n di nou pa vle sa ankò. Ok? Nou pral nan mache a. Ay chanjman l pote, ay pa zòt. Tout fanm se fanm, tout fanm pa menm, se chanjman l pote. Nou refize l, wi, pa di sa. Viv Madan Bruno pou lavi. Wè se sèl la k bèl majistra. Wi manman nou, wi manman nou. Sèl la ki yon ti jan. Wi, sèl la ki yon ti jan miyò. Omwen, omwen. Sèl la k miyò la. Mal. Atansyon, eskize. Eskize. Madam nan pase, manman cheri. Yo te di m ke mache a te sal. Yo te di m ke mache a e te fatra l te ye. Yo te di m ke mache a pa t bon. Men si m pa t vini, mwen pa t ap janm konprann nan ki eta ke l pa bon. Sa m ap gade la, se pa sèlman yon ma dlo avèk fatra, men de kote m ye a, tout mas sa n ap gade a se yon mas vè k ap danse nan yon dlo. Se la ke yo tiye bèt yo e la santi. Se nan espas sa ke moun yo ap konsome vyann. Yo tiye bèt la nan espas sa. Se konsa ke popilasyon an ap nouri. Se nòmal pou li pran maladi, tout jan maladi ap tonbe sou pitit krisyen yo, paske yo mal nouri. Bagay sa li la depi kèlke tan. Mwen menm mwen gen 8 jou depi m chita la nan meri an. Mwen te vle wè kòman l ye e kòman pou m gade sa pou m chanje yo. Travay la anpil, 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 anpil. Fè machin sa. Fò n wè kamyon antre la. Fè machin nan pou sa chanje. Fè machin nan vire. Sa li pa nòmal pou n ap viv konsa. Pouvwa m ladann nan, voye m fè yon travay bò kote nou pou sa chanje. E mwen di l ap chanje. L ap chanje. Li dwe chanje. L ap fè plis dega si. Se pa sanblan de tout sa n ka fè. Lè m rive la, gon sèl kesyon ki nan tèt mwen. Gon sèl bagay ki deranje m. Mwen di kot moun ki te la avan yo, sa yo te fè? Kisa yo te fè? M pa ka konprann pou yon komin ap viv konsa. M pa ka konprann pou gen tant salte sa nan yon mache. M sot nan simetyè a, m wè kav ouvè, li santi fatra depo kochon nan simityè a. Mwen vin nan mache pèp la, epi m wè se sa. Kòman nou fè viv ladann? Kòman nou fè viv nan sa? Se pa ede yo pa ede non, men l pa janm ateri sou nou. Alò jodi a mwen la pou li ateri. Ansanm avèk nou tout la, m pral travay pou sa chanje. Èske n vle l chanje? Nou vle l chanje? Nou pral travay avèk nou pou sa chanje. Paske nou pa bèt, se moun nou ye. Nou pral travay fòk li chanje. Majistra, fò pase sou kanal la la tou. Fò pase sou kanal la la. Majistra, fò pase sou kanal la la tou. Tèt kole, fòk sa chanje! Sa gen yon pakèt deja, yo. manje, yo pa janm fè anyen. Men jodi a la, madanm Miyò antre, l ap fè tout bagay pou nou. Se kale, kole, n ap chanje sa. Nèg ki gen 20 milyon de goud pou komin nan, li pa janm regle anyen. Men jodi a, ou kale, yon jou, li vin wè nou nan komin nan. E aranje nou, tèt kale, tèt kole. Fòk sa chanje! Mwen gen 8 jou nan komin nan e mwen vini pou sa chanje. Ok, e li dwe chanje. Paske sa pa p ret konsa ankò. Fòk sa chanje. Ok, nou vin pou chanjman. E ou menm ki pa vle chanjman, li mèt anbake! Deja, yo manje, yo pa janm fè anyen. Men jodi a la,.